Fanatik mwen yo, m ap mande nou silvouplè abòne, pataje, like. Mèsi a tout moun ki abòne deja e sa k pral abòne. Dakò, mèsi fanatik mwen yo. Non, e lanmè la ta soti. Ou konnen wout pou fè lanmè nan lakay la, e lanmè la ta soti. Monchè, ou konnen. Mwen konnen se levanjil mwen ye, ou pa legliz, men Monchè, ou konnen movèz zafè pa fè tenten, cheri. Ito la, vwazen an la. Non, e lanmè la soti, cheri. W ap bay tèt ou pwoblèm. E lanmè la soti. Non, w pa fè jalou, cheri. Pa fè jalou. Men cheri, m ale. Nenpòt sa m jwenn, m ap pote pou ou. Anben, ale non, cheri. Ou konnen kòman bagay yo ye. Tande, cheri, m ap priye pou ou, Bondye fè w jwenn travay. Tande, cheri. Ah, ok, cheri. Vwazin. Wi, ou konnen mari m pa la e tout bagay pou m fè ak kòb la, ou konnen. Isi kòb sa yo pa, lè w al achte bagay avè yo, depi w chanje yo 50 goud ladan l gentan fini. M pa konnen. Tounen ankò vwazen, men mari m fèk vin la, l manke kenbe w la, yon pawòl m ba l kenbe la fè li pa fè gwo chòk avè m la wi. Ah bon, li te wè lè m te pase la? Wi, li te wè poutèt li di e lanbèy nan soti, poutèt wout pou fè lanbèy nan pou al lakay ou a, e lakay ou a l antre, sa fè li bagay wi. Li gentan fache sou mwen la wi. Non sa pa anyen ke fache non e ke vwazin ak vwazin. Non, m pa vle lè l vini pou l fè, pou l vin konsa li kite m la, e mwen vle lavi k mete m deyò pou l konnen m nan bagay avè w, li e manyen m sot manyen l la m karese ki fè l tou li pa fache twò fache wi. Non e ke m ap di w a e. Yon bèl fanm tankou w, yon nèg konsa tankou m se pa travay bagay sa yo, leve kouche te fini te wi. Yon nèg tankou m ki gen lajan kaz yo. Non, e pa kounye a pou m wè l pa t gen lajan poutèt m t avè l, m t avè l deja poutèt Move lavi pa fèm fè tenten. Sa pa anyen. E pa pandan pa gen kòb la pou m gen ide kite l, petèt m te gentan avè l. M ap fè yon bagay an kachèt. M ap fè yon bagay an kachèt. Non, ou di m w ap di m yon bagay an kachèt. Pa gen anyen ki fèt an kachèt. Si w ap di m yon bagay, di m yon bagay, pa ka di w ap di m anyen an kachèt. Sa pa anyen, nou ka fè yon ti bagay antre nou de a la. Non, si e kòb la te ban mwen an, m ka remèt ou. Petèt kòb la la m poko depanse l non. Mwen te avèk wap m te avèk kòb. Non, non, si e pou kòb la wap di m sa m ka remèt ou. Poutèt mari m sòti e move lavi fè l sòti a, e pa sa pou fè m al fon nèg sou li pou l al, lè l vini pou l al gen pwoblèm avè m. Non, non, m pa dakò. Nou pa bezwen fache sou mwen, n ap rete, n ap pase trè trè sou sa. Ok, n ap fè bagay lòt fason, ok? Te di w yon bagay, ou t ap moute. Ann bay vag sou sa. Mwen di de, mwen di de. Non. Mwen pa la, m pa pran moun lakay mwen. Si ou swa yon ti dlo, m ap ba w ti dlo. Sa pa anyen, m ap antre anndan, pa anyen, m ap fè chita, m ap chita. Non, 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 m pa dakò. Poutèt mari m pa la, m pa vle pale anpil. Anben, ok, mèsi. Mèsi anpil. E n ap ale kòmela non, vwazen. Anben, ok. Bon, depi avan m pa wè Whitney, m pa konn kisa yo gen. M pa wè mari l, m pa wè mesye. M ap fè l rive lakay li a, menm ke m pako rete anpil. M al konn sa l gen, m pa wè l ditou. M al konn sa l gen, paske m pa wè l. M pa rive devan li deja. Kounye a, pa gen moun? Oh, se madam Chera wi. Oh, pitit. Oh, m pa wè w menm non, pitit. Ou konnen pwoblèm, pitit, pwoblèm. Ah, ban m chita, ban m chita. M p ap rete non, m ap fè yon ti pale kanmenm. M pa wè w konn pale, pitit. Ouh, chalè, gen chalè la wi. Pitit pa gen limyè depi avan. Demen lakay la tou pa gen limyè. Kòman w ye, pitit? Kòman w pase jou? Mwen byen, wi. Gade, sa mi e ouvè w ap ouvè. Ki sa pitit? Bon move labrin ankò. Gade ti tèt rad li. Bon move labrin ankò, pitit. Mari m soti poutèt mari m. Wi vre. Di m non, m pa wè w menm, m pa wè mesye a menm. Sa nou regle menm? Move lavi, pitit, mari m pa janm travay, m pa nan travay. Li sot nan lari a, al fè travay, m pa konn kisa. Si l ap jwenn, ap si l pa p jwenn. Ah, ok. Depi kilè l soti lontan? Li poko rele w pou l di w anyen? Li poko rele m non. Li poko rele m. Ok, ou menm sa w fè? Men li pran ti bagay nan men w kanmenm pou manje? Pitit vwazen an te vin la. Ki ban m 500 goud. Ki vwazen sa? Vwazen an, e Ah, w al pran kòb nan men vwazen. Non, li te gentan pa. Ou konnen gen bagay sekrè. Ah, ou konnen yo ap pale. Non, lè l vini m ap di sa wi. M p ap kòmsi, ou konnen vwazen yo gen de lè yo, lè mari w pa la e lè yo vini pou yo vin gate sitiyasyon. Mwen pa nan pran bagay nan men moun, mari w pa la, menm ke l pa genyen se vre. M kwè l ap kite yon ti bagay kanmenm. W ap manje l, w ap rele l nan telefòn, w ap di si l fè yon jou, 2 jou, vin avè l pou ou, l a retounen aprè. Men ou pa nan pran bagay nan men moun, talè pou y al nan men nou. Wi, talè pou l mande w li a, w ap wè l pral mande w lòt bagay toujou. Non, m te gentan di sa, m ap met mari m alèz tou poutèt si li te gentan pale ak vwazen an, m ap met mari m alèz lè l vini m ap di l men sa k pase, men sa k pase. Mari li pa t gen anyen pou te kite pou mwen avan. La mwen la pitit, ou konnen. Ou bèl wi, mwen wi. Bèl mwen ou k ap mennen ou menm gade. Ki pa sa pitit? Menm si wè ou konnen lè bagay pa bon pou ou pa lage kò a. Ah wi, e vrèman ou pa ka lage kò a pou vin granmoun anvan lè pitit. Met ti bagay ou konnen. Ah men ok mwen m prale wi m pap twò rete. Ah wi m konnen bagay yo pitit pa fatige w. Epi mwen m prale wi wè m pa twò m te di konsa fò m pase wè w konnen zanmi ret zanmi nou pa ka pitit o. Mèsi pou vizit la. Ebyen m ale wi. Lòt jou. Lè mesye a vini salye l mwen. Dakò cheri, bòn jounen. Ok. Nan ti monnen m fè a, fò m peye machin, fò m peye pasaj pou m ale. Mwen pot 200 goud sa. Se 200 goud sa, m ta bay madanm nan li lè m rive mesye. Nan ti monnen sa mesye, m ap bay madanm nan 200 goud sa. Rès la nan, m ap kite sa nan kò mwen, si m bezwen yon bagay nan lari a, pou m achte. Paske lari a pa gen anyen ki serye. Fòk si mwen bezwen yon bagay pase konnen kote m prale a, fò m manje, fò m bwè. Men si m pa 200 goud la, gwann ta pou semèn nan. Ki moun sa k ap frape pòt la? M deja grangou, grangou m kouche men moun ap vin anmède m nan. Kiyès moun sa k nan pòt la? M al gade kiyès moun sa. M kouche la pye pòt. Ah, e ou cheri? Ah, m pa ta te konnen bagay yo pa bon mwen, m grangou, m kouche, m pase yon lòt bout. M tounen cheri, m vini pase, m pran lari a, m sot nan lari a la, epi pandan m rive nan wout la, fò m vini tou paske m sonnen m sot lòt bò a, m kite w grangou. Kòman w ye menm? Kòman w pase? Mwen pa twò pi mal, pase apèn ou konnen yè m ale, jodi a m fèk rantre, epi m rive nan wout la, m konnen yon moun ki ban m fè yon ti travay, men ou konnen pa pwofesyon m li ye. Bon m oblije fè l paske l ap leve yon nechèl, m ede l leve l, epi konsa tou li menm, li ban m yon 200 goud. Kounye a w pran 200 goud la ban mwen. Kounye a m di, ah, m pa ka rete pou m pa vin pase m kite w, m konnen ke w ap grangou lè konsa. M di ban m pote pou ou cheri. Cheri men m pap rete non, m konnen m kite tout zouti yo nan wout, m tounen pote l ba ou cheri. Monchè ban m wè si m te ka ba w 200 goud la epi m pote w ta fè yon bagay mwen cheri. Mèsi wi cheri. Enben cheri ok. Mèsi anpil. M pral fè yon bagay avè l. Petèt, ou wè e kouche m te kouche sou vant la, ta menm grangou piti. Men cheri, m mete l la, m pral fè yon bagay pou m manje petèt. Enben ok cheri. Monchè cheri men m pap rete non cheri. Menm kote ou konnen m prale paske ou konnen m pral kote enjenyè a pou m wè si m ta jwenn algo. Ok cheri. Men m ale cheri. Pa twò byen nan lari a wi. Eben ok cheri. Dakò cheri. Eben ok cheri. Talè a vwazen an vini banm 500 goud kounya mari m vini banm 200 goud. Si yo vwazen an te di m yon pawòl talè a. Genlè m pral pale ak vwazen an sou sa wi petèt. Mari m banm Plis ke 500 goud, men vwazen an pa anyen pou mwen, li ban m 500 goud, epoutan mari m e 200 goud li ban mwen. M ap gade pou mwen, m ap pral di vwazen poutèt 200 goud la pa ka regle anyen pou mwen, vwazen genlè gen kòb m pral file l pou mwen. Bon, gade m wè sa m ka fè avè l. Bonswa tout fanatik mwen yo Byenvini sou chanèl Carole chérie mèsi a chak moun ki pral abòne a chak moun ki abòne.